Se chante viktwa n pou n avanse. Nou konn sa n reprezante. Jakmèl an avan. Yo vle gate nou pou yo ka depase nou. Love nan tout blòk. Nou konn sa n reprezante. Jakmèl an avan. Non pa mwen se Thibaut Jean Claude, orijinè Jakmèl. Mwen fè tout etid mwen, ke klasik, fè lekòl pwofesyonèl. Epi lari a konnen m sou non DJ Tib Mix, paske se li menm ki tankou yon mak, se li ki biznis la. Non Tib Mix sa a pa soti nan mwen menm, se zanmi m yo ki ban mwen l. Akoz lè y ap fete, se mwen menm ki toujou fè son pou yo. Kounye a yo tou di m, y ap rele m DJ Tib Mix, epi men kijan non an mwen tou genyen l. Wi, paran bay pwoblèm, premyeman, antreta, paske pifò, tankou pwogram nou kapab di yo nan vil la, se byen ta. Lè fini nou konnen DJ a, moun yo toujou gon yon movèz entansyon de DJ, se bagay vagabon, se bagay geto, ki pa sa ditou. De nos jours, lari a, lè m pale de lari a, nou toujou pran an jeneral pou nou di tout moun. Pran Tib Mix, kisa m kapab di? Tankou, w a di s on sovè, s on moun nan mouvman DJ a, ke lè yo konnen Tib Mix afiche, ke moun nan konnen se plezi l ap vin pran. Se pa yon DJ k ap vin gache zòrèy li, se pa yon DJ k ap pran mikwo, k ap di move pwopo. Se yon DJ ki vin jwe, ki vin bay plezi. Bon, ban m pran move moman an avan. Nou konnen nan kesyon art lan, lè w fèt ap pratike l, bagay yo pa dous ditou. An n pran pa egzanp, Tib Mix kòmanse jwe sou laptop. Paske potko gen mwayen pou n te achte aparèy DJ. Gen de fwa m pral jwe, lè m ap monte stage, yo di kote DJ sa prale. Paske yo wè se yon laptop sèlman ki enstale. Epi m jis kwè, kwè, kwè nan rèv mwen epi men mwen. Bon moman yo, m kapab di, bon moman yo kòmanse apati de yon pwogram m t al jwe, m kwè, desanm 2018. Kote ke mwen kraze pwogram sa a, tout jèn yo nèt, depi lò se Tib Mix, Tib Mix, Tib Mix. Tib Mix gen yon rèv pou li nasyonal. Lè m pale de nasyonal, se kòmsi pou moun Okap la, l ap fè pwogram, li tande non Tib Mix la, li pran l. Moun Pòtoprens menm jan. Tib Mix gen yon rèv entènasyonal osi. Se sa k fè mwen kòmanse nan mizik, mwen kòmanse ap pwodui mizik, paske yon DJ se pa sèlman rete ap jwe sou mizik moun. Fò w kapab fè moun danse sou mizik pa w tou. Se sou sa Tib Mix lanse nan moman an, nan kesyon pwodui mizik, pou nou kapab rive entènasyonal. Tib Mix genyen 3 mixtape. Premye mixtape la, li te sòti nan moman kovid la, nan moman konfinman. M te rele l Danse ak men nou pwòp. Se yon fason pou m te sansibilize moun yo, pou yo lave men yo, e pou evite kovid la. Dezyèm nan, se te kouvrefe. Paske se toujou sansibilizasyon, paske nou konnen Leta te lanse kouvrefe. Gen lè moun pa rete deyò, tout sa yo m te sèvi avè l pou m te kapab fè yon mixtape. Twazyèm nan, mixtape la rele Majeste. Majeste a se akoz de pèp la ki te ban m non sa. Aprè yon pwogram mwen fin jwe, pèp la ovasyone m, y ap rele Majeste, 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 epi m deside fè mixtape la pou m rele l konsa. Mizik la, li rele Libido, ke mwen fè l an kolaborasyon avèk Gates. A Gates, ke tout moun konnen, ki se, ki nan Atmen. Mizik la, si m ta fè yon ti detay de mizik la, lè yon moun tande Libido, yo gentan wè se yon kesyon de sèks. Nou se yon moun ki anvi sèks. De nos jours, se pa yon bagay banal. Tankou jan m di w, yon atis se yon moun ki ap di byen wo sa moun pè di, oubyen sa moun ap di tou ba. Sa vle di nou jis pote l ke se yon, kisa m ka di? Nan rankont mwen fè avèk jèn yo, mwen wè sijè sèks toujou domine. E lè nou di libido, libido se pa sèks tankou jan nou konn di nan tan ansyen yo, jan moun te konn fè l. Libido se yon seri de aksyon, se yon seri de pòz ke kòmsi nan mizik la nou rakonte ke Gates jwenn avèk yon pitit pastè, ke lè li pral fè aktivite sa avè li, li prale byen slow, epi ti dam nan menm di l konsa ke non, fò li ale fò, fò li pratike sa fò, epi nou jis deside nou fè yon mizik sou li. Ok, mizik la m ap bay dat la pli ta, paske m pa ka bay li kounya la, pou evite pou moun pa di konsa ke n ap bay manti, paske gen dènye tès ki pou fèt sou mizik la. Fason pou moun gen mizik la, se yon pwojè mwen menm a Gates nou kòmanse la. Pwojè a se kisa l ye? Pou kapab genyen mizik la, pa egzanp nan moman sa w kapab pre-order l. Se MonCash, 250 goud, w ap fè screenshot la, w ap voye sou nimewo sa, 37 54 97 34. Epi moun ki lòt bò yo, nou jis mete l 20 dola. Poukisa nou fè l konsa? 20 dola se sou Cash App, n ap wè se Lindsley Semexan, LIND SLEY Semexan, SEMEXANT. Poukisa nou fè l konsa? Nou jije bon ke nou poko genyen dè milyon de stream sou platfòm mizikal yo. Nou jis fè l dirèk. Paske sa, lè gen yon mizik, pa egzanp, sou Apple, sou YouTube, konbyen view konsa kòmsi ke nou pral fè pou omwen YouTube te ka di nou men yon ti renimerasyon. Men non, lè nou gade ke pifò Ayisyen pa posede yon kat kredi. Lè w di w lanse mizik la pou yo achte l, bon, yo pa kapab. Mwen jis fè l avèk mwayen ke yo kapab itilize a ki se MonCash. Se konsa nou sansibilize moun yo pou nou di yo achte èv la pou ankouraje Gates, ankouraje T-Mix pou yo ka toujou pwodui mizik pou nou. Ki Nouvèl Medya, tankou jan di, T-Mix se anbasadè Ki Nouvèl Medya, ke tout moun konnen, ki se yon konpayi ki la pou etid e teren, tout sa, etid pwojè, tout sa, tout sèvis sa yo li bay. Wi, m kapab di T-Mix afiche depi le 29 jiska 2 me. Bay, pataje afich yo avèk moun yo. Le 29, se Paint Party ke n ap jwenn T-Mix Belvédère, Paint Party Young Boys. Le 30, nan Otèl Bon Accueil, 800 mèt, ap gen Maestro T-Mix avèk anpil lòt atis DJ. Nan menm 30 lan ankò, 30 avril nan aswè, nan La Fiesta, se konsa party sa li rele nan Concorde Night Club, n ap jwenn Kreyòl la, Rutshelle, New Look, epi DJ T-Mix. Premye me, n ap jwenn T-Mix Raymond Lèben. Apre sa, 2 me, n ap jwenn T-Mix ankò, Family Beach ansanm avèk Atmen epi anpil lòt atis. Bon, mesaj pa mwen, se kisa nou toujou pwone, se lapè. Se nan fèt nou vini, nou pa vini pou n goumen. Se vre nou konnen alkòl toujou bay lòt anplè, men ann fon modere bagay yo. An nou fè de fèt Jakmèl la, se yon, li antre nan patrimwàn kiltirèl peyi a. An nou pa pwojte vye imaj. Se antant n ap pwone, se sa nou bezwen. Nou konn sa n reprezante, Jakmèl an avan.